Di sa vin di mesye, man di nou wè sa. Langèt mesye. Si nou vle m ale mesye, pa pale. Ya vin di men, wè men, wè jan m ap viv la la, pito m te mouri men. Ou pa fè l vini. Te mouri pa la so. Peyi vin di, peyi vin di. An pa di la pa la so, ou pa ka manje, ou pa ka fè anyen men. W ap gen la grenn flèch 3 peyi. A ba nou. W ap bay moun respè. Yeah, misye rele 3 peyi an men. Fè nèg yo prezante w men. Mesye, m se grenn frèch. Sa pase. 3 peyi. Sinyati an e 3 peyi. Non, moun k ap viv Ayiti k ban m non 3 peyi. Lè m vini. Kòman non 3 peyi? Talè, ban m di nou wè mesye. Kòman 3 peyi a mesye? Sa vle di ke misye vizite 3 peyi men nou pa konn se li ap pale de misye nan zòn nan men. Misye timoun ki leve nan zòn nan. Sa vle di mesye se 3 peyi ke m vizite. Ki peyi sa yo? M pa vle pale peyi yo devan moun pou moun pa pran m pou. Non monchè w ka pale, nèg sa yo fèt M vizite 3 peyi mesye, m vizite New York, New York, lè m fin vizite New York, an aprè m gon yon lòt viza pou Miami. Rete! Lè m fin lage kò m Miami, gon viza ankò pou lage m Ozetazini. Oh wow ti jèn. Ah wi ti jèn. M pa rete non mesye malè. E vre men bagay m konnen m ap di w. Ou konnen m pa konnen m ap di w. Poko poko raple m ki 3 peyi ou vizite yo. Rete! Ah n ap fè m pale twòp ti mesye. Non raple m. M pa pale konsa. Raple m. M fin vizite New York. Aprè m vizite New York, Miami. Aprè sa Ozetazini. Men kaka.